moun ki bloke tèt ou. An 2021, aprann konnen ke se mwen menm blòk wòch ki sou tèt mwen an, se mwen menm ki mete l, se mwen ki pote l, se mwen ki alèz avè l. Povrete k anndan lakay mwen an, se mwen menm ki kenbe l. Maladi sa k ap manje pitit mwen, k ap manje mari m nan, k ap manje m nan, se mwen menm ki kenbe l anndan lakay mwen, se mwen k ap nouri l. Let go. Ouvè kè w. Ouvè kè w. Ouvè kè w pou w wè jan w pral beni. Mwen k ap preche w li a, se li m te fè nan lavi m. M te jalouz, m te anvyez, m te gwo venn, m te gwo kè. M te konn plenyen pou afè moun. M soufri, m trennen, m pase nan labou pou li, m pèdi diyite m, m pèdi pèsonalite m, m gen pwoblèm sante, m pèdi tout, m gade tout moun ap pase sou tèt mwen, moun ki pa konn li, moun ki pa gen talan, moun ki pa gen vizyon, moun ki pa gen rèv, moun ki pa gen ankenn pwojè, m gade yo tout pase sou tèt mwen. Sa k te kenbe yo, jalouzi, rankin, gwo kè, gwo venn ki te kenbe yo. Jou m deside, m di non, fò m chanje. M chanje, m chanje ak tout sa k te nan mwen. E m chanje pou de bon. M fèmen pòt sa a. Ògèy se pi vye bagay. Ògèy, lage moun ki sou kè w lan. Lage l. Moun sa ap koz destriksyon w. Lage moun ki sou kè w lan. Kite moun nan ale, lage l. Padone l. Li pa oblije nan vi w ankò. Lage l. Padone l. Padone moun ki sou kè w lan. Pa padone l sèlman anndan lakay ou. Pa padone l sèlman nan chanm ou. Padone l piblikman. Montre lesyèl, montre latè, montre lèzòm ke w padone moun sa a. Padone, se pi gwo bagay charit e se pi gwo merit ke yon moun te ka gen lakay li. Se pi gwo charit, se pi gwo merit ke yon moun te kapab gen lakay ou. Aprann padone pou wè benediksyon k ap antre lakay ou. Aprann padone pou wè jan yon fado pral leve sou do w. Aprann padone pou wè jan ke w pral viv byen. Aprann padone pou wè jan w ap rete. Lè w padone se pi gwo bagay. Se pi gwo kado ou te ka fè nanm ou. Ou te ka fè chè ou kado. Lè w padone ou rajeni. Lè w padone ou viv byen. Lè w padone ou ouvri pòt ki sipoze ouvri. Bondye pa renmen espirityèlman, lè sen, lè zanj, sa n pa wè yo, ginen yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa, ou kwè konn yon zanj ta antre vin vizite w, li pase devan pòt la. Ban m ban nou yon eksperyans ke mwen fè. Lè m potko padone, lè m potko lese ale, lè m potko pwòpte m, lè m potko pwòpte nanm mwen. Lè m potko prè pou m aksepte benediksyon m. Lè m t ap viv nan fènwa, lè m t ap viv nan malte, nan salte, nan koripsyon. Paske gen anpil moun ki panse koripsyon se pran gason, pran fanm bò isit, pran de fanm, pran fanm, pran fanm. Non, non, non. Gen de vi jalouzi, envieuse, orgueilleuse w ap mennen. Se yon koripsyon li ye. M pral di w sa k pase anndan lakay mwen. M t ap viv 2120 South Floss Street nan New York, nan Far Rockaway. Manman m rantre vin fè kèlke jou avè m. Epi manman m malad. Li kite medikaman l. Lè n rele papa m pou papa m voye medikaman pou manman m. Eksprès, medikaman pèdi nan wout. Lè medikaman pèdi nan wout, manman m malad. Manman m malad anpil anndan lakay la. Manman m tèlman malad, mwen leve a 2 zè di maten pou m al chache famasi pou m pote medikaman jou swa sa a. Pa bon menm timoun. Manman m pa bon menm, manman m pa ka leve sou kabann nan. Konnen moun ki fè bagay tansyon, bagay, sesi sela, bagay, yo gon sachè medikaman nan men yo. Epi manman m kouche nan chanm mwen an, m te ba manman m chanm mwen, m t ap viv nan 2 ti chanm kay tou piti. M di nou Bondye potko beni m paske kè m te twò sal. Jalouzi, ògèy, lanbisyon, gwo venn, malfektè te t ap viv nan mwen. Epi m kouche, timoun mwen te gon ti kabann 2 etaj. Youn te konn dòmi anlè, youn te konn dòmi anba. So m ba manman m chanm mwen an. Epi mwen menm avèk Yves, nou te dòmi sou ti kabann. Non, Yves dòmi nan salon an, mwen m dòmi sou ti kabann anlè, paske kabann nan pa t ap ka pran nou toulède a. Epi pandan m nan fon somèy konsa, epi m wè son, ou wè jan yo fè imaj Bondye nan tablo yo, y ap vann yo, vizaj nou konn wè a, m wè se li menm k ap pase avèk ti wòb blan karabela l konn mete nan fim yo, ti sapat plat yo nan pye l yo. Pandan m leve tèt mwen konsa, limyè la, paske fòk ou pase devan chanm timoun yo pou al nan chanm mwen an.